Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere n anfòm. Bienvenido de nuevo al canal, byenvini ankò sou chanèl nou an. Ok, kote n ap kontinye aprann espanyòl nou ak bon jan metòd, ok? Bueno, hoy vamos a hablar de la hora en español. Jodi a nou pral pale de lè an espanyòl. Ou pral wè kòman ou kapab bay lè an espanyòl. Mande ki lè l ye, di li tèl lè, ok? Epi nan fen videyo a nou pral pratike anpil kòm dabitid. Donk ou gen enterè pou kontinye gade videyo a jiska lafen, ok? Ou pral wè kòman ou kapab mande yon moun a ki lè l leve le maten epi reponn, e a ki lè l al travay oubyen a ki lè l al lekòl, reponn a tout kesyon sa yo, ok? Vwala. E si w nouvo sou chanèl la ou poko abòne, abòne sa ap fè nou plezi, like videyo a, ok, ede n pataje pou plis moun benefisye kou yo, ok. Vwala, n ap kòmanse, Cómo decir la hora, kòman ou kapab bay lè, ok. E fason pou mande lè, ou kapab di qué hora es, ok, sa se fason ki plis kouran pou mande lè, ki plis itilize, ok, qué hora es, ki lè l ye, qué hora es. Men kounye a mwen menm ba w yon dezyèm fason, si w ta vle mande moun nan lè lan de fason janti, ok. E pa egzanp an kreyòl lè w di moun nan, Ou ka ban m ti lè silvouplè? Ebyen an espanyòl w ap di, Podría decirme qué hora es, por favor? Ok? Podría decirme qué hora es, por favor? Ok? Ou ka ban m ti lè silvouplè? Sa e pou mande moun nan lè la ak jantiyès, ok? Vwala. Kounye a lè m ap bay lè, ok? Mwen gen, m kapab gen es la oubyen son las, ok? Menm nonb ou te wè deja yo nan videyo avan nou te pale de kòman ou kapab konte an espanyòl, ebyen ou pral mete yo an pratik la. Ok, ou bezwen 1 jiska 59 omwen pou mwen la. Ok? Vwala. Si m ap di li inè, ok, es la una. Ok, uno a vin chanje an una. Depi se lè w ap bay, olye de uno nou gen una. Ok? Vwala. Li inè, es la una. Ok, n ap gen es la. Se sèlman lè l inè, ok? Ok, sèlman lè l inè n ap di es la. Apre sa nan tout lòt ka yo, ok, dezè, twazè, katrè, senkè, etsetera, ebyen se son las n ap itilize, ok? Epi w mete kantite lè l ye a aprè l, ok? Vwala, es la una, li inè, ok? Si m ap di l dezè, son las dos, ok? Li twazè, son las tres, ok? Se nonb yo, chif yo, ok? Nou te wè kòman w kapab konte. Se yo menm w ap kontinye mete an pratik, ok? Son las tres, li twazè. Son las cuatro, li katrè, ok? Ti pwen, ti pwen sa yo repran son las la, ok? E si m ap di li senkè, ok? Son las cinco, li sizè, son las seis, etsetera. Jiska douzè, ok? Son las doce, ok? Jiska douzè, ok? Vwala, epi answit ou pral wè kòman ou kapab di dezè di maten, dezè di swa, etsetera, ok? E vwala. Kounye a la, si nou vle bay kantite minit ki genyen an, ebyen, w ap di, pa egzanp, es la una, pa egzanp la nou gen inè 5, es la una y cinco. W ap senpleman gen y ki ajoute avan minit lan. Men ou ka pa itilize y a tou, ok? Gen kote, vwala, yo pa itilize l. Ou jis di, es la una cinco, ok? Li inè 5, ok? M jis di è lan avan, ok? Es la una. Epi answit, m di kantite minit la aprè, ok? Y cinco. Oubyen m jis di, es la una cinco, ok? Vwala. Es la una y cinco, ok, li inè 5, ok, li inè 10, es la una y diez, ok, ou te gentan wè kòman ou kapab di 10, li inè 20, es la una y veinte, ok, ensi de swit, ok, li inè 25, es la una y veinticinco, ki vle di 25, ok, li dezè, pa bliye m di w, sof nan inè la, w ap gen es la, apre sa nan lòt ka yo se son las, ok. Li dezè, kounye a li dezè 40, ok, n ap di son las dos y cuarenta, ok, son las dos, ok, dezè, epi 40 lan, y cuarenta, ok, vwala. Donk, pou nenpòt lè li a, se konsa w ap bay li, ok. E si m ap bay kantite minit, w ap gen y epi plis minit lan. Men y a gen moun ki pa itilize l pafwa lè y ap pale, ok. Vwala. Donk, avèk 2 pati sa yo, ou deja an mezi pou bay lè alèz, ok? Vwala, si m ap di dezè 50, ok, son las dos y cincuenta, m jis di kantite minit lan, ok? Cincuenta ki vle di 50, dezè 55, son las dos y cincuenta y cinco, ok? E katrè 10, son las cuatro, ok? Lè sa m di cuatro pou 4 la, y diez, son las cuatro y diez, ok? Ensi de swit, ok? La, mediodía vle di midi, medianoche vle di minwi, ok? Si m ap di li midi, Es mediodía. M ap senpleman gen es, ok? Es mediodía, ok? Es mediodía, ok? Li midi, li minwi, es medianoche. Si m ap di a midi, lè sa m di al mediodía, ok? M ap fè yon bagay a midi. Al mediodía, a la medianoche, a minwi, ok? Vwala. Kounye a si m ap di, ok, inè e ka, ok? M kapab di es la una y cuarto, ok? Menm jan ou ka toujou di es la una y quince, ok? Pou 15 lan, ok? Vwala, e sa ke m te di w ak de vèb sa, ou ka bay lè la alèz. Men si w vle di inè e ka, ok, menm jan franse a fè l, kreyòl fè l tou, ebyen m ka jis di es la una y cuarto, y cuarto a ki vle di e ka. Men ki se 1è 15 toujou, m ka senpleman di es la una y quince, ok, tou kou, ok? Si m ap di li inè edmi, Es la una y media. Y media vle di edmi. Konsa m ka senpleman di es la una y treinta. Ok, m ka senpleman di treinta. Ok? Vwala. Se sa k fè m di w ak sa ou deja alèz pou bay lè. Ok? Epi 1è 45. Ok? Si m vle m kapab ale nan kad sa, m jis di es la una y 45, ok? 45 vle di 45, 1è 45, oubyen tou m kapab di son las dos menos cuarto, dezè mwen ka, lè sa, nan sans dezè mwen ka, ok? Son las dos, m di dezè la avan, ok? Ou wè, nou toujou nan inè, men la ou vin di son las dos, son las dos la, se paske nou di dezè la avan la, ok? Son las dos menos cuarto. An kreyòl, ou di menm bagay la tou. Ou kapab di dezè mwen ka. Ok, dezè mwen ka. 1è 45 lan, ou entèprete l yon lòt fason, di dezè mwen ka. Enben, espanyòl la ka fè l tou. Son las dos menos cuarto. Ok, vwala. Apre sa, bon, nou mete kèk ti vokabilè la pou ou. Pou di segond, ou di segundo. Segundos, pliryèl la. Minuto, minit, ok. Pliryèl la se minutos. Hora, horas, ok. È, ok, vwala. Kounye a, si m ap di, 1è du maten, dezè du maten, ok, de l'après-midi, du soir, etsetera, ebyen m kapab gen eleman sa yo, de la madruga, de la madrugada, ok, de la mañana, tou de sa yo vle di du matin. Men yo itilize de la madrugada, se lè l poko fin jou, pa egzanp, apati de minwi, avan li kòmanse jou klè, ok. Minwi, inè, dezè, twazè di maten, ok, nou kapab di de la madrugada, ok. Men lè l jou, ok, pa egzanp nan vè sizè, setè a kontinye, ebyen n ap di de la mañana, ok. Es la una de la madrugada, ok, son las seis de la mañana, ok, ainsi de suite, ok. De la tarde, de l'après-midi, de la noche, du soir, ok, si m ap di, son las siete o son las ocho de la noche, 8è di swa, ok, vwala. Men por la, ok, p ap ka itilize depi ou bay lè lan, ok. Donk, por la mañana, por la tarde, n ap gen pou n pale de sa, ok. Nan kad sa, se de la pou w konsidere sèlman, ok, tèl lè, vwala. Ok, m di dezè di maten, ebyen, son las dos de la madrugada, son las siete de la mañana, ok? Pa di por la nan ka sa, ok? Vwala. Apre sa, pou n pratike, practica, ki vle di pratik, ok, pou poze kesyon. Ok, si m ap di moun nan, a ki lè ou leve? A qué hora te levantas? A qué hora te levantas? Ok? E si m ap di a ki lè ou leve le maten, ok, oubyen chak maten, nan sans chak maten, m kapab di cada mañana. A qué hora te ok, te levantas cada mañana? Ok, a ki lè ou leve chak maten? Ok, si m ap di mwen leve a 5 è. Me levanto a las cinco. Ok, la m bay kantite lè m leve a li menm nan, ok? Me levanto a las cinco. Mwen leve a 5 è, ok? Mwen leve a 6 è. Me levanto a las seis. Mwen leve a 1 è. Me levanto a la una, ok? Ainsi de suite. E a ki lè, a qué hora vas a la escuela? Ok? Nou rete nan escuela. A ki lè w al lekòl? A qué hora vas a la escuela? A ki lè w al lekòl? Ok? E, oubyen si m ap di a ki lè w al nan travay, a qué hora vas al trabajo? Ok? Lè sa n ap kite pati sa, n ap senpleman di a qué hora vas al trabajo? A ki lè w al nan travay? Ok, si kesyon an se te a kilè m al lekòl, m ap di, voy a la escuela a las 6. Ok, voy a la escuela a las 6. Si se te a kilè m al nan travay, ok, si kesyon an se te a qué hora vas al trabajo, a kilè w al nan travay, ok, m ap di, voy al trabajo, voy al trabajo a las 6. M al travay a 6 è. M al travay a 7 è. Voy al trabajo a las 7, ainsi de suite, ok? Vwala. E kounye a, si m ap mande a kilè ou retounen lakay ou, m kapab di, a qué hora vuelves, ok? Vuelves a casa, ok? A qué hora vuelves a casa? A kilè ou retounen lakay ou, rantre lakay ou, ok? Oubyen dezyèm fason se, a qué hora regresas a casa, ok, ou ka itilize yonn ou lòt, ou mèt jis kenbe yonn. Men m tou di w tou de a pou si yon moun ta pale, se sa l ta itilize, se pa premye a pou pa kole, ok, se toujou menm bagay yo vle di, ok. A qué hora regresas, ok, a casa, oubyen a qué hora vuelves a casa, ok, vwala. E kounye a lè m ap reponn, si kesyon an se te avèk vuelves, ok, m ap di, yo vuelvo, yo vuelvo a casa a las 4. Mwen retounen lakay a 4 è. Mwen retounen lakay a 5 è. Vuelvo, ok, m ka itilize yo a ou pa, ok, ou te gentan aprann sa, ok, vuelvo a casa a las 5, ok, a 5 è, a 6 è, vuelvo a casa a las 6, ok, ou jis tounen nan nonb yo, ok, pou di lè la. Mwen retounen lakay a 1 è, vuelvo a casa a la una, ok, lè sa m ap gen a la pou 1 è la, ok, vwala. E ainsi de suite, ok. E si se kesyon an se te avèk regresas, ok, m ap di regreso, regreso a casa a las 4, m retounen lakay a 4 è. Tout vle di menm bagay, ou ka itilize yonn ou lòt, ok. Vwala, se te videyo m pou jodi a. M te kontan pote videyo sa pou ou, ok. E abòne si w poko fè sa, pataje, ok, pou ede plis moun benefisye kou yo, ok. Pa bliye, w ap gen pou pratike sa yo, mete yo an pratik, ok. E mete an pratik pou nou, ok. Mete an pratik e si ou kapab, menm si w pa gen yon moun e aktyèlman pandan w fin gade videyo a pou tou pratike, ou kapab fè yon ti kanpe kounye a, eseye poze kesyon an reponn. A kilè w leve chak maten? Ok, a kilè w al lekòl? Ok, a kilè, vwala. E retounen lakay, ok, pou w reponn kesyon an pou tèt ou, ok. Vwala, ou ka menm ekri e apa kesyon repons, ok, pou kont ou aprè w fin konnen, ok. Vwala, bon, se te videyo nou pou jodi a. N ap rewè nan yon pwochèn videyo. Bueno, nos vemos en el próximo video. Adiós.